Pèp ayisyen, premye janvye bonè bonè, baton nan mouda Ariel Henry. Peyi a se pou nou li ye, se nou k pou fè l. Se pa etranje k pou fè l pou nou. Revolisyon an se nou k pou fè l. Paske depi je pran kou nen kouri dlo. Kisa Ariel Henry ye? Li pa ka chita la l ap fè divèsyon. Epi l ap byen manje, l ap byen viv. Tankou tout sa blan ap fè a, tout sa n ap fè a se bullshit. Se sa l vle di. Men an nou moutre l kisa nou ka fè. Bon menm blan di kisa n ap fè toujou. Jan l konnen Ayisyen aksyonè. Ki vle di batay la, lè batay la rive, premye janvye rive, nou pa ka pran l avèk Ariel ankò. Fatra konsa pa gen dwa ret nan figi moun ankò. Fatra e nan garbage sa rete. Fatra e pa bagay pou w ap gade nan je. Depi w fin lage l nan garbage la, ou pa bezwen wè l ankò. Avèk pakèt grimas sal parèy li yo. Chen pran ze parèy li yo. Gad figi m. Si m te ap viv avèk Ariel Henry Ayiti, menm lè m te gen lajan m t ap nan eta sa? Amerika ban m opòtinite pou m viv, pou m travay, pou m posede sa m bezwen. Li pa lage m nan geng, li pa lage m nan vòlè, paske m pa t gen tanperaman vòlè, m pa t gen santiman vòlè, m pa sot nan ras vòlè. Moun sa yo, yo tiye yon moun, epi se kaka yo vin grennen nan peyi a. Li lè pou n demaske moun sa yo. Premye janvye, bonè bonè.